E si se Jimmy ki te, si se Jimmy ki te tout madanm nan, ki te fòs li, ki te konn pran swen manman l, donk nou ka imajine nou kote l chita la avèk on pye, nou t ap toujou kontan ke Jimmy pa mouri vre. Mwen menm pèsonèlman m ta byen renmen madan Jimmy rele pou l di bon mezanmi, se byen sa byen fè nou mal ke menm fanmi Jimmy pran nan sa k ap pase a, men fè tèl bagay pou n te sove Jimmy. M panse se pi bon soulajman ke fanmi an t ap gen. Men la ankò, la ankò, mwen menm pèsonèlman, m pale avèk frè a, lè m fin pale avè w maten an, li di m efektivman li mouri. Donk, li pa la madanm nan. Se si ke ou pa la madanm nan. Wi, lè m kontakte Ronald maten an, paske nou te separe ta lannuit la, lè m pale avè l, li di m li te pale ansanm avè w. Konprann? Li di m sa. Donk, pa gen asòti li la. Epi, lè m pale a misye maten an, se lèt bagay nou gen pou n planifye ansanm, ke nou pa ka divilge kounye a. Donk, mwen ekate totalman kesyon bòz la. E, kankou m te di li, si ta gen yon konsiderasyon, se ta yon konsiderasyon mistik, yo ta di w, a, di tèl bagay, paske se sèl sa k ka fè moun nan sove. Enben, si se sa, l t ap bon. Jim frè m. Se a vitès m wè moun, m wè gen de moun. Yes. K ap bay m wè gen de moun. M wè gen de moun ki t ap griyen dan avè l lan, ki t ap aplodi l. Moun sa yo te toujou ap pataje l, m konn wè yo menm k ap pataje l. E jodi a m wè moun sa yo ki ap di l te dwe mouri deja. Donk, sa dwe fè nou menm k ap viv reflechi. Se pa tout moun k ap bat bravo pou ou. Gen de moman se men moun nan bat, men men moun nan k bat, men kè l pa bat pou ou. Se men l ki frape pou ou, men kè l pa bat pou ou vre. Konprann? Donk, pa konfonn lè moun nan frape men l avèk bravo. Bravo a dwe sòti anndan dabò. Gen de lè se men moun yo, moun nan l frape, li pa bat bravo vrèman. Donk, Chabi, e mwen menm m panse, e kèlkeswa sa k ap pase nan kominote a, sitou se nan bagay nan se yon atis. Ou konnen Ayiti, ou konnen Ayiti, e Chabi, moun yo poko vrèman abitye avèk, e w ap tande m, Chabi? Oh. Mwen la, m la, m la. Apa nèg yo kite m nan live la pou kò m. Ban m ale. Non, non, oh, Aki ou pa tande mwen? Non, pa fè sa monchè, rete la Aki, oh. Kote ou prale? Aki ou pa tande m? M wè ou menm a Jimmy Danger. Kote, kote fè vye foto sa? Wi. Eskize mesye, m t ap chèche. Aki, eskize m. Wi, wi. Joe, Joe, Joe nou la. Aki ban m reponn ou. Wè, wè, wè. Alò. Ou konn ki kote m fè foto sa? Se youn nan kote yo te di Jimmy Danger depi l vin jwe la y ap tire l. Y ap fè tout bagay. Kote sa rele Indianapolis. E se w ap wè tout moun sou TikTok lan ap di yo tiye Jimmy Danger Indiana. Ok, men Joe, men Joe, men Joe Hebert ap plase yon mo. Ok, Joe Hebert ann ale. Lucien, ou konnen, se non sa, ou konn Joe, Joe, Joe Hebert, nan, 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 nan konplè mwen. Men se, non, Lucien ki non de fanmi m, Joseph Hebert prenon mwen. Epi, alò moun yo konnen m sou non Jeff, paske m te delege, prezidan asanble delege Petyonvil la, m te delege sou Peguy-Ville menm. Peguy-Ville, Bristo, Marie-Thérèse Beauvais, Boca sou kont mwen. Donk moun yo konnen m sou Jeff la. Yo konn delege Jeff. Ok. Alò, jan m t ap di l la, Jimmy se yon moun menm jan ak tout moun. Lè nou pa wè m nan, m t ap eseye fè kontak avèk lòt moun nan fanmi an, m pataje live la avè yo, si yo vle antre, yo ta pale. Ou konprann? Notamman yon nyès misye ki la ansanm avè mwen. Ou gon moun la, ou gon moun nan fanmi an ki la tou? Ki nan live la? Non, pa gen moun avè m. Ronald gen pou l tcheke m la a, wi. Paske gen lòt bagay n ap planifye. E, alò, mwen pale an konesans de koz apati de enfòmasyon fanmi an ke m gen nan men m. Paske li ta biza, vrèman biza pou Ronald Sima. E nou leve ansanm, se sèl frè de san nou pa ye. E ke pou misye ta endui m an erè. Li ta biza pou manman m wè l an penn yè swa avèk maten an anvan m pran lari m pase wè l la, pou l ta kontinye endui m an erè pou tout fanmi an m wè l an lapenn yo yè swa. Epi dènye bagay m t ap di, se pa dènye bagay m t ap di pou m soti sou live la non. Ou konprann, nou ka kontinye pale si nou vle. Men sa m t ap di, si jamè, si jamè, jan anpil medizan ap di l la, Jimmy ta vivan. Men, jan anpil moun ap di l la, si Jimmy Danger ta vivan, se ta yon bri yo fè pou dè rezon mistik pou sove misye, se t ap meyè bagay nan mond lan wi. Wi. Depi se pa pou buzz. Depi se pa pou buzz. Men sa k enterese, sa k enterese, enterese yon moun, lè se moun ou ye tout bon, lè w gen dimansyon moun ki ekri MOUN an majiskil la, epi m panse yon S dèyè wi, menm si n pa wè S la. Lè se moun ou ye a, ou nan dimansyon moun nan. Ou konnen, ou konnen. Se tan vivan moun nan k enterese w. E pa lanmò, e pa lanmò moun nan k enterese w, se vivan moun nan. Ou konnen poukisa m pa kwè. E si gon bagay li fè. Lè m fin tande w, ou konn poukisa m pa kwè Jimmy k ap. Eskize m Kato, misye di yon gwo bagay la, mesye Joe di yon gwo bagay la. Vivan, vivan, vivan l k enterese m mwen menm. Ann ale. Lè m fin tande w. Ou konn vivan menm, e vivan k enterese nou. Men si m te ka wè, si m te ka wè lanmò a, se Jimmy Danger ki tounen an liy, m t ap kontan. Gade, lè m fin tande w, ou konn poukisa m reyalize ke l pa ka yon bòz? Ban m di moun yon bagay lojik. Si l ta yon bòz, ou mèt konnen, franchman, e moun, moun, moun pa bezwen kwè anyen yo tande ankò. Si l ta yon bòz. Paske Jimmy ki konnen, Jimmy ki konnen manman l fè manman l dyabetik. E li ipètandi tou. Li ipètandi tou. Wi, wi. E ki menm rive yon kote, yo oblije koupe yon pye l. Paske se petèt sik la ki te fè l sa, se pa vre? Se sa menm, egzakteman wi. Epi pou l ta fè yon bòz konsa, l konnen ka rive sou manman an. Sof si yo ta mete manman an okouran dabò pou yo ta di manman, ou pral tande yon bagay pokipe w non, se jis yon tretman y ap fè pou nou, pou n pa gen pwoblèm, men bagay. Men la ankò, lè w pase ou wè eta l, ou wè, ou wè kijan l ye, ou menm ki, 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 ki vrèman close fanmi an, la ou wè kijan manman ye, bon la vin fè mou konprann ke yo pa ka fè buzz avèk sa, paske manman, manman an te gen dwa tou mouri tou, e fò yo panse sa. Se moun mwen wè, maten an se moun mwen wè k ap antre nan kay la vin salye manman an. Ok. Sètadi bagay la pa ka, bagay la pa ka pran nivo, pran dimansyon sa a, pa ta ka fè tout yon fanmi nèt. Sètadi paran, pwòch paran, vwazen, konprann, admiratè, tout pa ta ka patisipe nan yon konplo bòz. Se, non, non. Mwen menm, mwen menm gon grenn kote m al repoze m la kounye a, se sou eta sante manman an ke tout moun konnen, ke Jimmy konnen, manman l pa ka pran nenpòt nouvèl paske se yon moun ki deja, non sèlman manko pye, li tansyon l ta. Mesye, ban m di nou ke yè swa. Kato, grenn bagay pou nou ajoute, eskize m wi Joe, grenn bagay pou nou ajoute tou. Jimmy se youn nan moun tou, e m kwè se, m pap di se sèl moun, Jimmy se youn nan moun tou ki t ap okipe manman l. Ou konprann? Sa di bagay sa tout lè fason l ap frape manman an fò. Antouka, ann avanse Joe. Amwens ke mwen menm se an prezans mwen wi, lè Ronald vin pran m nan. Amwens ke jan nou di an. Sa w di an prezans ou kisa? Ann ale non. M tap di w se an prezans mwen lè Ronald pase pran m nan centre-ville Petionville avèk de twa avèk yon kouzen Jimmy avèk yon lòt zanmi pou nou rantre. Se pandan m chita bò kot manman an l ap mete konprime lan bouch manman an epi l ba l dlo pou l bwè. Dakò? Pou sik la pa pete, pou sik la pa pete plafon. Èske manman an te gentan gen nouvèl la deja? Tande, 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 eskize m wi, èske. Non, li gen nouvèl, li gen nouvèl la. Ou konn sa pou nou fè? Li gen nouvèl la paske li an kontak. Non, non, li ba l li an kontak ak tout moun. Ban m ba w konsèy pou bay rès moun yo. Di yo evite, evite tout vye mesaj k ap, ki ka deranje madanm nan paske m konprann sa sa vle di lè yon moun fè sik ou fè tansyon tout sa. But fò yo pwoteje l de vye mesaj yo. Yo pa bezwen di l tout sa yo tande. Evite vye kòmantè yo, evite tout sa k ka deranje l nan moman an. Paske la, si se Jimmy ki te, si se Jimmy ki te tout madanm nan, ki te fòs li, ki te, ki te konn pran swen manman l, donk nou ka imajine nou kote l chita la avèk yon pye, nou t ap toujou kontan ke Jimmy pa mouri vre. Mwen, mwen pèsonèlman, m ta byen renmen madan Jimmy rele pou l di bon mezanmi, se byen, sa byen fè nou mal ke menm fanmi Jimmy pran nan sa k ap pase a, men fè tèl bagay pou n te sove Jimmy. M panse se pi bon soulajman pou fanmi an t ap gen. Men la ankò, la ankò, mwen menm pèsonèlman, m pale avèk frè a, lè m fin pale avè w maten an, li di m efektivman li mouri. Donk, li pa la madanm nan. Se si ke ou pa la madanm nan. Wi, lè m kontakte, lè m kontakte, lè m kontakte Ronald maten an, paske nou te separe wi ta lannwit la, lè m se, lè m pale avè l, li di m li te pale ansanm avè w. Konprann? Li di m sa. Donk, pa gen asòti li la, epi lè m pale a misye maten an, se lèt bagay nou gen pou n planifye ansanm, ke nou pa ka divilge kounye a. Donk, Mwen ekate totalman kesyon bòz la. E, kankou m te di li, si ta gen yon konsiderasyon, se ta yon konsiderasyon mistik, yo ta di w, a, di tèl bagay, paske se sèl sa k ka fè moun nan sove. Enben, si se sa, l t ap bon. Ok. Joe, Joe, èske w la, frè m? Wè, m tande nou, wi. Ok. E, ban m di yon bagay, silvouplè. Ban m di yon bagay. Youn nan bagay ke mwen menm mwen pral di la, e m pral voye mesaj sa bay tout jounalis. M pral voye mesaj sa bay tout jounalis nèt alawonnbadè. E nou konnen mwen menm, e dosye bòz se pa bagay ke mwen menm m danse kole avèk li. Youn nan bagay ke mwen menm m pral di tout jounalis alawonnbadè. Mesye sa k ap pale la, pou moun ki fèk ap moute yo, tanpri tapote, pataje. Sa k fè m sou gwo ekran, se mesye Joe m ta sipoze met sou gwo ekran paske m mete l fasil pou ti dwèt nou pou n ka tapote pou mwen. Tapote. Ok m pa mande kado m pa mande anyen just tapote live la silvouplè paske sa e pou listwa e pou la verite live sa ap fèt jodi an Jimmy se frèm se afè pam oubyen Jimmy se te frèm se te afè pam afè pam nou konn tande afè pam so m pral di nou yon bagay jounalis kap bay enfòmasyon sou Jimmy Danger yo m pa bezwen fè pèsonalite. Tout gwo medya yo, tout gwo medya an liy yo ki gentan lage nouvèl la, m ap di nou yon sèl bagay, chache verifye enfòmasyon nou yo avan nou lage yo. Gon voice k ap sikile la depi yè vè 6, 7 è di swa, an konesan ke gen yon frè Jimmy k rele Fritz, mesye sa ki la k rele Joe an, se yon pwòch fanmi an, on ne peut plus. Sa vle di voice ki ap sikile nan lari a, nou tande se Fritz lan, depi yè mwen menm mwen demanti voice sa. Mwen di 1, frè sa k rele Fritz lan twò kalm nan voice lan, epi mwen te mande tou sa non Gazman avèk Gabèl pèdi nan voice sa. Oh kisa Gazman pral fè? Kisa Gabèl pral fè? Fò nou kontakte Gazman a Gabèl. Mwen te di sa yè. Kisa non Gazman pèdi nan voice la? E m te di frè sa k rele Fritz lan, misye twò kalm pou l ap anonse yon lanmò de yon moun kiyès Jimmy Danger. Ok, mwen te di sa yè. Donk, medya an liy yo, de moun ke nou menm nou konn tande, ki lage enfòmasyon sa, fò n te verifye l avan. Ok, paske ou wè sa lage tout moun nan konfizyon total. Chabi, Chabi. Mwen menm pèsonèlman, mwen nan konfizyon total. Jiskaprezan, jiskaprezan, m ap tann madan Jimmy Danger pou pale. E l ap pale ak videyo. M pa bezwen voice, m pa bezwen anyen. Madan Jimmy Danger genyen password tout kont Jimmy Danger yo nèt. Paske gon lè m ap pale avèk Jimmy Danger, se ak madanm li m t ap pale. Ok, sou kont Facebook li, sa l konn fè Oh Yes Show a. Donk, madanm misye genyen password Jimmy Danger lan tout bagay. Si gon fanm ki tcheke Jimmy deja, ou mèt konnen w pale a madan Jimmy deja tou. Ok? Sa vle di mwen menm mwen di nou sa jodi an. M ap ret tann madan Jimmy. Mesye sa, Joe, ok, pa ka ba nou manti. E si e sèlman si Jimmy pa ta mouri, men misye tou li pran nan kou. Ok? Si son bagay entèn k ap fèt, ke yo pa vle pwòch fanmi konnen, ke madanm oubyen manman, ok, e m si e sèten yo ka di manman, manman gon bagay ki pral fèt la, oubyen tèl bagay, manmi cheri gon bagay ki pral fèt la, e mete w, mete w, mete w, mete w tris. Ok?